Epi pòt la ouvè? Yeah, men pòt la tou ouvè. Pòt devan ouvè, pòt dèyè ouvè. E bwa a rete tou kanpe. Monis ki te ki fenk soti la. Sa k ap fèt la, sa k ap fèt la? Kòman w ye la? Kòman w ye? Poze. Sa se vre, m pa tande w non. M la wi la. Te nan zòn nan m fon pase. Kòman w ye? Mwen la. Kòman bagay yo ye la menm? Kote pwogram yo? M konnen jodi lè w sot Ayiti nou sou pwogram pi rèd, m pa tande w non la. M la. Ou poko janm al kot Misi la? Ou poko al kot Misi a toujou? Se pa paske w sot Ayiti a la, ou sou pwogram Misi a petay! M pase, m pase. M pase pandan 2 fwa. Apre sa, ou pa tande, ou pa tande, ou pa tande Ariana? Wi, m pale avè l wi. Kilè w pale avè l? Oh, sa pran 2 jou konsa. Sa l di w? Sa. Sa l di w? M mande w pale avè l, sa l di w? Nou pale, m rele l, m eskize l pou tout sa k te pase yo. Epi tou, li konprann mwen. Li konprann ou, eskize sa w di l. Kounye a, w al rale tèt ou di w pa t ladan. Nan kisa? Bon, kòman m pa t ladan? Kounye a, w a di w pa t ladan machin nan, e pa ou k t ap pale l mal la wi. Bon, li pa egare. Bon, li pa t la? Ah, men ok. Bon, se bagay m di m pa t konnen. Gen kèk bagay m pa t konnen. Kisa w pa t konnen? Oh. Bon, se ou ki t ap pale tout afè w pa t konnen. Kisa w pa t konnen? Mwen menm ki t ap pale tout bagay? Wi. E kiyès ki te di m? M pa renmen sa w fè a. Kòman w pa konn sa? Non, m pa renmen sa w fè a. M pa fè anyen non. Ou pale avè l, ou pale a Liana. M pale avè l, men w ap pran kou w ap vin rale tèt ou. Men ou retire tèt ou. M pa ka retire, li te wè m pa t di anyen. Se li menm li te wè m pa t di anyen. Ou pa t di anyen? Non, m pa t di anyen. Men kiyès ki te di m? Mwen te di w. Ok, m pa gen pwoblèm, nou pale. Mwen te di w. Mwen pa t di w anyen non, se ou depi m monte machin nan, oh, bagay Liana te rive Ayiti, bagay ki te rive, li te pran nèg, li te pran konbyen lajan. Non, non, m pa, ok, m pa nan diskisyon. Kijan m te fè konnen? Kòm nou de k ap, kòm nou de, kòm non, kòm nou de k ap di sa. Kounye a w pa di Liana sa w fè Ayiti yo tou. M ap pale avè w wi. Gade yon ti krèm dous. Non, pa gen pwoblèm cheri. M te di w sa wi. N ap fè le mond antye. An palan de sa cheri. Konnen w pi dous ke krèm nan. Yon kote m ap di w krèm dous, krèm dous. Bon, e wè m tounen nan krèm pa w la. Wi, menm ba yo e baby. Bebe, men se sa, m bezwen tounen nan pa w la. Wala e strawberry, pa m nan e strawberry tou. M konnen bebe, men m tounen nan pa w la. M vle fè yon ti bagay tou piti. M pa tounen nan pa w la. Mwen travay ak fi sa. Mwen menm tou m pa bon nan pa m. Oh, Letènèl. Li pa w la e menm bagay li avèk pa m nan baby. Bebe. Anben, ann eseye pou mwen. Enben ansanm n ap fè li pase m pa ta vle pou ta fè erè. Mwen pou m bay pa m nan mwen pou m pèdi. Ok. Ban m goute nan pa w la mwen anvan. Ah! Bebe! Ou serye? Kòman? Bebe, m pran nan pa m nan. Sa sa fè? E menm bagay yo ye baby. Bebe, men se sa. Ok, m ap ba w goute yon ti bagay nan kras blan an pito. Pase. Ou serye? Wi, kòman m fè gou a Bondye papa? Ou pa pran l ankò? M pa nan sa ankò. Sa papa. Wouy! Pa vle ban m yon ti bo. Wou baby. Ah, li bon wi baby. E vre? Mwen tou ka. Ou renmen sa? Wi. Bon, nan jwèt konsa tou, ou fini tout, non? Non, m pa fini tout. Se sa, ok. Sa w panse? Kounye a, ou pral di m, ant mwen menm avèk krèm nan, kiyès ki pi dous? Ou pa di Liana sa pa M pa renmen sa, m pa renmen sa k fèt yo. Sa k pase? Sa k fèt? M pa renmen sa. Si nou fin pale, ok, ou menm ki te pale avè m, m pa t konnen. M pa t konnen si Liana te pran kòb. Poko fin dim sa m ka konpwann nou te nan machin nan, nou pat konnen si se manzè ki te nan machin nan, nou pale. Men aprè, pa vin fè je chèch la. Non, aprè ou pa Lina, pa vin fè je chèch la. Non, m pa renmen sa. Bon, pa vin fè je chèch la. Bon, mwen pale Se ou menm ki te pi cho nan machin nan. Pa vin fè je chèch la. Ay non, m konnen se mwen ki te pi cho. Men kiyès ki te dim sa? Se ou ki te dim Liana te pran kòb. Mwen te di sa. Mwen te di w. Ou pa te di sa? E pa Monis ou te di w, mwen te di w kounye a ba la se mwen te di w sa. Mwen te di w kounye a lè w wè Liana ou depale kounye a ou di se mwen te di w sa. M pa depale, m pa depale, bon, sa m pral di l? M di l, ok, m ka konprann, m sorry li pou sa k te pase yo, men gen kèk bagay m pa t konnen. Mwen m pa nonmen non. Men si m te konnen ou te gentan pale avè l, m t ap di se ou k te di, se ou k te di tout bagay. Men egare li, li pa t nan machin la, li te pa t wè lè w t ap pale a. M t, oh men ok, m pa gen pwoblèm, m konnen m te di bagay yo. M te di, m te di, m te, m konnen m te di yo nan machin nan. Men kijan m te fè konnen? Èske m konnen Liana te pran kòb? Bon, ou t konnen w t ap pale. Paske w te di m sa. N ap pale antre nou menm. N ap pale antre nou menm. Mwen te di w. Ah. Mwen te di w. Men pa kite m al di Liliana sa k te pase w Ayiti non, paske w t ap pale Liliana mal. E ou fè pi mal ke Liliana lè w rive Ayiti a. Sa k te pase? Ou fè pi mal lè w rive Ayiti a. Ou gentan gen yon ti brengenn, ou wè yon ti grenn ou te wè w pa okipe. Ou gentan pran lajan nan otèl, ou gen randevou pou al nan Nisi a petay. Kounye a se mwen k te di w, mwen k te di w pou fè sa yo tout. Ou di l tout bagay sa yo? M pa di l yo, men kòmsi w ap vin fè je w chèch la kòmsi w pa t fè anyen lè w rive Ayiti a. Non, èske w al di l sa k te pase yo? M pa di l anyen. Men sa k te pase? M pa di l anyen, men ou pa di ou t al pran plezi pou w Ayiti tou? Pa nou de ki ansanm? M dakò. Lè w t ap pran lajan nan men mesye yo, m te la. Ou pa wè lè mesye. Ou pa t la? Men koze. Ou pa t la? Ou wè mesye pa t la. Ou pa t la lè yo te bay kòb la? M te la, men se ou ki te pi cho. Kòman pi cho a? 3 nèg parèt ou pa, ou fè kòb pou pran tou de twa wi. Lè m gade lajan mwen k nan men w w ap defete, ou te ban m yon dola ladan l, ou te fin dwe ban m yon kòb ou pa ban m anyen ladan l. Oh, m te di m ap ba w 800 dola. Ou te ban mwen? M te janm wè w? Te janm wè, anben kounye a lè 3 nèg yo vini w ap resevwa tou de twa ou sèl w. Resevwa tou de twa nan wè ou sèl w, ou pa t ban m lajan, resevwa 3 nèg wè ou sèl w. M pa santi m byen menm. Ou pa santi w byen? Mwen la ti m ba w pito. Bon, dènyèman ou te tonbe sou Brady an. An tou, ou pral lou tou. Ou pa t konn sa k te anba. Ou pa t santi bagay yo? Mwen vre? Bon Brady cheri. Lè l monte l pa fouti desann non. Ou konnen fo Mimi? M pa konn moun anba sa k fo. M pa ba w manti baby. An tou mèsi paske la bèl anpil. Yeah baby, m te di w sa lòt semèn nan la nou pral. Bon ou konnen si nou pa pral kote a non. Kote kote? An Frans. Wi. Se pou nan menm cheri, ou pa byen pè. Ak kiyès avèm? Kapab pa soufri. Ah nou move nan Frans lan? Ak ki moun nou bo? Ok. So nou gen pou n ale like Canada, an Frans. Oh! Wè krèm mwen an dous? Mwen. Mwen met krèm paw la m ta renmen goute. Mwen pa krèm sa. Krèm paw la. Ou mwen fè blag ou menm. Ou pa ta renmen goute krèm pa m nan yon lè? Wi. But, funny tou. M pè. Mwen ta vle pou kraze kè m. Sitou si m poko. Si m poko goute krèm ou an. Ou ale konsa, m t ap mouri nan fim nan. M mouri cheri. M t ap mouri frèt. Se pou mwen, ok? Wouch! Ou fè tonma m ye lè m wè m kwè. M pa ka ba w manti baby. Bagay serye. Ou ti krèm nan bon. Bon. E krèm sa k bon? Ou poko goute krèm pa m nan pou wè. Krèm sa pa bon. Krèm pa m nan k bon. Wi, paske kounye a la m goute krèm sa. Kounye a m pa konn ki krèm ou menm kounye a la. Se yon siwo kann wi. Oh my God. Yon siwo kann wi. Ou pat sipoze rele Liana menm ok ou te nan machin ou pat pale se mwen ki tap pale tann lè poum pale avèl poum esplike sa ki te pase a m pa gen anyen m pa gen okenn manti m ta pral bay m pa fè Liana tout sa ki te pase m di Liana yo te fè Liana te pran kòb la li pa fè anyen a kòb la vre. Se nan ou bèl ok, se pa yon tripotay non. Sa fèl tripotay paske nou pat konn si te nan machin nan nap pale. E kounya lè w rele l pa la, sa kouman rele l? M eskize l, m just eskize l pou sa k te pase a. Kote kote sa? Pi vit pandan wap di sa la, Liana genlè gen yon lòt nèg. M pa bezwen konnen non. Ou pa bezwen konnen? Mwen Liana, mwen se kay Liana, mwen Liana tankou chyen bourik. Mwen la bay soti. M di oh, kote kote nèg ou te ye? M di kote nou pa fè Uber ankò, nou pa fè Uber ankò. Oh, kande nou tap pale, nou tap pale m bal pou Uber, m pa fè Uber ankò. M di ou pa fè Uber ankò, kounye a ou gen lòt nèg, li di sa sa pa biznis non, m pa, m di oh. Ou t al nan griyen dan avèl pou kite rive nan tout bagay sa. Oh, eskize m ta eskize la, m te di avèl, e pa pale, e pa plezi, e pa eskize m ta eskize. M wè l sou, li gon sèl cheve nan tèt li se plak sou do. Nan yo pa ka gentan pou, m pa gentan pou soti m ap soti la. M di oh, ou pa ta mennen m avè w tou. Oh, mwen menm ta mennen w dèyè m. Paske nou gen nou tripòt sa, moun ayiti vle. Sa yo menm, m pa nan yo menm. Ou pa nan yo. Non, si nou fin pale la, m pa nan pou, ou pa, kou yo fin esplike yon bagay, talè Liana konnen, non, m pa nan tout bagay sa yo. M pa di Liana anyen de ou. Mwen, mwen, mwen a Liana m di l eskize. Men manman w lòt bagay m di w la. Liana gentan kite nèg la jan m wè a, Liana gentan ap mennen, Liana go, Liana genlè jan m wè nan club li ap danse wi. Oh oh, jan Mariana nan club la danse. Jou Maïka la pou jan m al abiye nan club la, danse kounya. Kounya Uber pa bon, nèg Ayiti a pa bon, kounya la nan street club. Nan street club ye kounya wi. M pale avè l, mwen pa gen ken pwoblèm avè l ankò, tout bagay fini. Nou pale yè, tout bagay fini, nou fini. Yeah, li relax, bon, m t ap bwè bwè sa. M pa mete kòb bò Liana, e wè pito se bò kot Liana m te mete kòb, paske wè tout la mwen pran Ayiti ban mwen goud. Wè mwen goud, e te a Liana m te mete ansanm, petèt mwen konnen. Hein? Kijan m pa t ba w? Ou te ban, ou te ban mwen? Ou konnen pou 10 000 dola ou pa te ban mwen? Bon, enben jan w kanpe m la, m pa sa m te vin di w la, m pa bezwen menm di w non. Kisa li non? Se yon lòt blag m vin ba w de Liana ankò. Blag ankò? Yeah! Tripotay ankò oubyen? E pa tripotay, bagay serye m ap di w. Pandan m al kot Liana kounya, m ap pale avè l, kounya li pa fè Uber ankò. Nèg ki te sot chache Ayiti a, li pa avè l ankò. Kounya se nan street club l ap travay. Jan m wè l la. Gade, kanpe, kanpe. M pa nan tripotay. Kòman w pa nan tripotay la? Non, m pa, non, non, m pa dakò. Non, non, m pa dakò. Ou menm w ap pran nan bouch mwen pou w bay Liana, ou ap pran nan bouch Liana pou w ban mwen? Non. Mwen menm, mwen menm. Pa mete m nan jan sa. Non, non. Non, ou konnen m pa yon moun konsa. Kòman? M pa yon moun konsa. Di Liana sa. M pa yon moun. Sa w di Liana? Di Liana se ou ban m tout koze yo, e vre? Mwen ban w tout koze. Ou t ap fin ban mwen yo, epi tou w al pote tripotay bay Liana. Mwen ba tout koze. Pou m pa di se ou ki te di m. Mwen ba tout koze. Non, m pa bezwen tande w. E pa sa w genyen. Non, m pa bezwen. Mwen ba tout koze. M pa bezwen konnen Liana te gen nèg, m pa bezwen konnen l pa t gen nèg. Li si non kanpe w. M pa bezwen konnen. M pa bezwen tande. An se konsa w wè l. M vin pale avè w, ou pa nan tripotay. M pa nan tripotay. Jodi a w pa nan tripotay. Jodi a w pa nan tripotay. M pa la, m pa bezwen tande anyen. Vin pran nan bouch mwen, pou bay Liana. Vin pran nan bouch Liana, m pa bezwen tande. Mwen menm, mwen menm, m pa bezwen tande, m pa bezwen tande. Yes. Yo di se machann zen m ye. Gade kòman je w byen chèch. Se kòm se lakò m te vini. M pa bezwen tande. Se pa t lakò m te vini, m t ap fè w konnen ki zen m te fè sou. Ok, m pa bezwen tande. M pa bezwen tande. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, m ap bay kot Liana pou m konn ki moun ki te machann zen. Ban m pase, padon. Ban m pase, pa m pi dlo. Fout mèd la mèd. Moun nan sa sèl fè, vin pran nan bouch ou, pot bay Liana. Vin, m pa bezwen tande w, mèt ale. Fuck. Alo? Ay Liana. Eh, eh, m nan travay m pa ka pale gen bòs la, sa pou fè? M bezwen w, m bezwen w, m wè Lucie vin banm. Bezwen poukisa? M ap travay gen bòs la. Non, non, m wè Lucie vin banm tripotay de ou menm, aprè sa m tande l ap. Sèl sa m gen pou m di nou, wè kounye a gen bòs m pa ka pale. Ni ou, ni Luciola, ni, ni. Liana, lè w lage rele m, rele m. Tout manman nou, m ap korije avè l. Paske tout jounen nou koze. Rele m, rele m, rele m. Rele m lè w lage. Anben oke. Anben oke, pa gen pwoblèm, rele m. M ap mete ni pou ou ni pou Lucie. Tout jounen nou nan zen, ki Lucie ankò? Anben oke, lè w lage rele m. Lucie te deja di m pakèt grimas. M ap travay, tande m pa fè pèdi djòb mwen pou nou. Anben oke, bye. Bye, bye. Rele m lè w lage. Mesye, m ap sot nan lari a la, m pa gen yon gout gaz, gade machin mwen limen. Kiyès m ta rele la? Kiyès m ta pran yon chenj la, m ta met yon ti gaz la? M pa gen gaz non. E sa ap di w la, pou m fre konsa la, epi machin mwen pa gen gaz? Hee, gade koze. M konn kiyès m pral rele. M pral eseye rele Bòs Dye. Paske m te gentan pran telefòn nan nan men Kwina, Kwina pa konn si m pran. M ap eseye rele Bòs Dye, fè machin nan ti bay nan men l monchè. Hey! Sa, li toujou gen ti, li toujou gen bon ti kòb nan men l. Ban m eseye rele l menm. Se lè m sou randevou a tout moun ap rele m. Telefòn nan. Hello? Hello? Yeah. Se kiyès? Ou pa konn moun sa? Se Lucy wi. Lucy! Oh Lucy? M pa konn Lucy non. Lucy. Oh. Lucy zanmi Queen-a. Oh medam yo nou te kwaze nan. M bliye nou te rankontre bò poul la mwen avèk Queen-a. Anben nou nou di ak te la. Sa kap fèt la? Kòman bagay yo ye menm? Nou anfòm, tout bagay anfòm. N ap jere tout bagay. Bon, kote m te byen bezwen w tou. Ou bwè kòb ou. Gade non, eskize m wi, yon ti pwoblèm m gen la, m pa konn si w ka ede m avè l. Yeah, yon ti pàn m gen la, m pa konn sa k gen la, m pa konn si w te ka jere m yon ti kòb la men. Machin nan k ap limen la, soti m ap soti, m pa gen anyen non la, m blanch wi la. Ou konnen moun sot Ayiti, ti kòb ki te gen tout kraze Ayiti, pa gen anyen non la. M ap jwenn yon bagay. M lakay mwen, m ap voye adrès la pou ou. Sa pa ka deranje nou. M ap ba w kòb gaz. M te byen bezwen w. Lakay ou? Ebyen voye adrès la pou mwen non la, m a pase kote w, w a ban m ti monnen an. Ebyen oke. Ebyen m pa twò lwen la non, e la, la tou pre ebyen m pa lwen non, 5 minit la m ap rive sou ou. Ebyen oke, oke. N ap wè talè. Ebyen dakò, vini m ap tann ou. Dakò. Tchaw. Yes. Yes. Oh oh. Yeye Karayib, sa k ap fèt? Monchè ou konnen m pa konn rele w nan lè sa monchè. Ah. Se yon ti dam wi menn. Nou gen dwa 6 mwa depi nou renmen sou Facebook menn, nou renmen bagay sa yo. Lè m al gad pwofil manzè, m wè manzè pase nan Miami College, m wè l pase Miami College, College. Miami Dade College, se yon bagay m wè l pase nan kolèj sa yo. Ay kounya la m gentan di gad se yon fi menn. Kounya ou fin fou, ou fin fou, ou konnen se kèk enfimyè. Èske w konprann? Bon m konn menm ap gade de kòmantè manzè fè, manzè di nan vil peyi, bagay sa yo. Èske w konprann? E mwen menm e la Miami m ye m pa lwen, èske w konprann? Monchè se maten an manzè di m pou m voye 50 dola ba li pou m fè yon kado. Wi. M di kèt mwen se non, bon m panse m te ka zèl manzè bagay sa yo. Wi, egzakteman. Bon, kounya la, lè manzè ap pèsiste, m di bon m pa voye kòb la, m pa voye kòb la, men chans pou manzè. Se yon kolèg mwen, m ap pase bò lekòl manzè a, Miami Dade College. Wi. Epi m di manzè konsa, menm bò kafeterya. Èske l ka avanse pou vin pran paske konnen m pa ka penetre anndan lekòl mwen. So, to nòmal, yeah. Sa k pase? Ki madanm sa m ap pale konsa? Sa w ap pale konsa? Wi, m di cheri menm bò lekòl ou a, ou di m t ap gade sou Facebook la, m wè se nan Miami College ou ye. So mwen menm bò lekòl la, m tou prè kafeterya, si w ka avanse kòb la nan men m. Aprè m di w travay tou fatige papa. Kounye a manzè di m se Ayiti li ye, monchè m nève menn. Ki M gen pou m bay manti menn ah. Kisa, kote l di l ye? Ayiti m di li ye wi menn. Ayiti. Mezanmi, bòs la. Oh! Bon tan. E la ou rete la? Oh, kote m te byen anvi wè w. Bon m chita. Ou kapab chita. Bon m chita. Ou gen rezon. Oh. Mezanmi. Mwen mwen bwason m pa ka bwason, m si tèlman bouke. Ah, jan m te anvi wè w. Sa k ap fèt menm, sa k ap fèt? Kòman bagay yo ye la? Ah, nou anfòm wi, ou pa t pran asansè. Bon, m panse m t ap, m panse m t ap gentan rive, m pa panse si li long konsa. Ah. Oh oh! Bagay pou emergency nou fè, ou konprann. Mwen m plis renmen fè paske moun yo di spò a bon pou mwen menm, ou konprann. Se sa wi. Sitou m gen randevou avè bebe a. Pou m pa bliye avan tou, ban m ba w sa w te mande m nan. Ok. Ok, ok. Oh, mèsi, mèsi anpil. Nan pral fout gaz. Zanmi. Pou mwen pa gen zanmi, m byen kontan. An palan de sa tou pitit, ban m ba w koze. Kwina sa m toujou gen foli pou li a. Pou nou pare pou Kwina? On jèn gason m ye m pa ka pa pare, menm si daprè sa m sot fè anba la. Jèn gason? Daprè sa m sot fè anba, se manje ti kabrit, kòche ti kabrit. Manje moun tou. Se vre? Konn tande granmoun yo gon ti pwovèb, yo konn di, tande ranni bèf ale wè kòn. Si w konnen w pa pare pou Kwina, pito w pa nan Kwina wi. A m pare. Bon anba se wòl malfektè m jwe paske m manje moun mwen. Ou konprann? Se wòl malfektè. Antouka, mwen menm, menm sa m te vin, m te vin Kwina sa w wè la. Se zanmi m li ye, ou pa konnen. E mwen konnen mwen pou bon leson. Sèlman li se yon fanm ki renmen gwo berejèn. Depi w konnen w pa gen gwo berejèn, ou pa bezwen al nan Kwina. Youn. E li se on fanm tou, si w konnen santi bon jou pwèl ou wè li, ou pa bezwen menm rive. Sans sa, si w konnen se konsa w ye, pito chache help depi konnya. Rete ti grenn pwa w ap pran oubyen sòs pwa w, m pa konn kisa w ap pran nan rete grenn nan w ap pran, rete sòs la w ap pran, kiyès w ap pran. Pase konba ap di pou ou wi. Sa w di a se vre. M bon, m bon, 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 fò m ga, ou si sa. A vle di m poko gen fòs, m poko gen pwa pou sa. Ah, bon, nou pa bare, pa rele lwa kina, lwa kwina, non, lwa kwina, se pa lwa k mache a pye li, non. M pa ta pral depanse tout kòb sa pou m ta ale fèb konsa. Men an palan de sa, m pa konnen si w gen yon lòt bagay pou m mete avè sa m gen an pou m gen plis fòs. Bon, m pa, mwen m pa konnen, sa se ou, mwen m deja ba w leson an, swa se te grenn pwa w ap pran, oubyen te sòs pwa w ap pran, oubyen m pa kwè se te jouk li jou, e te solèy pa leve, e te m pa konnen ayè m te wè w, m pa konnen sa w ap pran pou li. M plis kwè, m plis kwè nan remèd natirèl. Si w pa gen kèk moun ou konnen ou ka refere m ba yo. Sa yo, sa yo lè m gen yo, moun yo pa vle kite m fini, sa vle di m bezwen yon ti bagay natirèl pou m fè. Pandan w ap di sa, si w bezwen m ede w, m gen yon ti granmoun m konnen ki konn vann yon boutèy bon anpil. Bon bagay. E pa bagay pou ki fè m dòmi? Non, li p ap fè w dòmi. Paske lòt jou m wè sa, yon ti granmoun fè Roujin avè yon boutèy, se dòmi fè l dòmi. Non, ti granmoun sa, ti granmoun sa m konnen. Ti granmoun sa m wè l, ou konnen mwen m se fi m ye, m pa konnen. Paske m wè gason toujou al kote l, li achte boutèy la anpil. Li achte l anpil. Depi w vle, m gon ti manmi, m ap tcheke l pou ou. M ap tcheke boutèy la pou ou. Si se bon pawòl w ap di, sa merite. Sa merite yon bagay ankò wi. Men kenbe, kenbe sa. Enben mèsi. Kenbe, kenbe sa nan. Mèsi, mèsi. Pa yon pwoblèm. Mwen menm mwen m ba l. M ba w leson. Se zanmi m li ye. M konnen li renmen gwo berejèn. E li renmen, li pa bezwen moun k ap vin di bonjou epi pou di orevwa. Si w konnen w pa ka ba li jouk li jou a pou w rebite l, pito w bay la. Non, pa yon pwoblèm. Mwen fò m ale m ka tire kòb mwen an e ou menm ou gen mari, ou pa gen mari, ou pa ta renmen ansanm avè m. Non, ou konnen ou se moun Kwina, ou te gentan kote lòt ti jènjan an ki t ansanm avè w la? Kwina pa konn anyen nan bagay sa. Kot lòt ti jènjan ki t avè w la? Ah, ti jènjan an la wi, se li m ap tann li gen pou li vini. Ah, men bon e nou de, ou pa ka mande pou w Kwina ankò? Oh, ou enterese a li menm? Non, m pa enterese a lòt la, ou mèt rete, ou enterese a Kwina. Si w bezwen yon lòt, m ap fè w jwenn yon lòt, men rete a Kwina, ou pa ka jwenn ankò. Oh, non, pa gen pwoblèm, si w pa t enterese. M gon lòt ti grenn kò m wè w, s on bòs ou ye, s on moun ki tcheke w ye, ou pa jwe, m ka fè w jwenn yon lòt ti grenn la. Non, ou konn se pa pè, fò n tcheke, fò n jere tout bagay, a vle di. A vle di, ou wè sa gen 10 000, si w te vle yon ti moman, m t ap ba w tout epi. Non, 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 m pa p fè sa, m pa p fè sa. Ou mèt, si w ban m yon ti bagay, e pa m ye, men m p ap pran pa Kwina. Non, e pa retire. Kòm mwen se bòs ou ye, si w bezwen yon lòt grenn, m gon lòt ti grenn, m ka fè l pou ou, m ka fè l pou ou, Kwina pa menm bezwen konnen. E pa retire. Bon, okontrè, si w vle m kraze randevou m gen pita avèk Kwina, ou gen dwa kòmanse kenbe sa nan men. Ah, non, mèsi, mèsi, mèsi. M pa bezwen jis la. Non, non, m pa fè sa, m pa fè sa. Ou mèt kenbe. M ap toujou al nan randevou avèk Kwina. Non, non, m pa fè sa. Dayè, m te byen renmen w. E paske ou pa t ban m chans lan oparavan. Ah, non, non, non. M pa fè sa. E zanmi m li ye, m pa fè sa. M pa fè sa. Li gentan veye l ap veye w vin la. Si l sa may fè sa, l ap rete m kòm yon move moun. Men. E pa kesyon move moun, ou konnen yon bòs pa janm gon fanm pèsonèl li. Ah, men pa m di m ap la pou lòt grenn nan men w. Li gen plizyè, sa vle di, ou menm sanm avè l, sa pa t ap gen pwoblèm si w ta va, si nou ta va fè ansanm. Ayiti, epi li Miami-Dade College. Bagay sa m pa ka konprann li non menn. Mesye oh, gad kisa, gad kisa w ap pran la, gad nan kisa w ap pran la mesye oh, mesye oh, oh! M fin pandan 6 mwa m renmen madanm nan, premye fwa l mande m kòb tou wi, pa pou sa. Enben yeah, kounya la si se premye fwa, le pli souvan moun yo menn depi sou 2 semèn, 2 jou yo kòmanse ap mande w kòb, moun nan fè 6 mwa monchè, moun sa gen pasyans wi menn. Non monchè, non lè m gade m wè se isit li ye tou, e sa fè m se pa monchè m pa tap pran tout tan sa monchè, 6 mwa monchè, you know. M sezi. M aranje akoz de travay mwen menm konnen yo te voye m Orlando. Pandan m desann la kounya la, epi lè manzè prezante m li bezwen 50 dola, epi m ba w lekòl li a, pase pou e wap pale ak fò konn tout enfòmasyon de moun nan, e Wi, egzakteman. Pandan ta di m se Ayiti li ye monchè. Kòman Ayiti a? M pa ka konprann kòman l fè Ayiti. Bon, si moun nan di se Miami Dade College. Mwen m te wè manzè fè kòmantè di konsa, Landry nan peyi l, kounya m di ou pa ka pran manti, kilès sa pou fè kòmantè pou antre nan peyi w? Se moun Kafou li ye, ou pa ka pase Matisan e sa fè nan peyi l la bagay sa yo. Mwen pou mwen menm Oh, ok. Tèt chaje menn. Waw, ou fè m sezi. Antoulèka baz, m pa kenbe w twòp non menn, m t oblije pataje sa avè w la. Ebyen pa gen pwoblèm menn, mèsi menn, m pral bay nouvèl sa menn. Oh! Ebyen ok baz. Ebyen ok, anfòm, pote w byen menn. Alright bro. Alright. Yeah, w ap pale m de lòt sekrè. Kòm ou fòse m dakò. Ban m wè foto, èske li pi anfòm pase w, ni pase Bruna? Ah, ban m di w. Non, m p ap di w l anfòm pase m. Pa gen moun ki anfòm pase mwen menm. Pa gen moun ki ka anfòm pase m. Li gen dwa anfòm pase Bruna, men li pa ka anfòm pase m. E sa m anvi. Non, pa gen moun ki anfòm pase m. Sa li, m p ap, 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 m p ap bay legen sa, non. M bay mouton ti grenn sa. M konnen w pa ka pa renmen l. M anfòm, m konnen. M bay mouton, tann mwen. M ap wè si m ap wè si w p ap renmen l. Si w vle pran yo toulede a, ou a pran toulede. Mete youn ou renmen tou. Non, non. Sa m pa ka wè la. Kote m kote kote m ye? Sa k pase la m pa ka manzè ok. M bay manzè la ok. Ok, men lòt ti grenn. Oh! Manzè anfòm wi. Non, ou merite yon bagay ankò. Ou merite yon bagay ankò. Degaje w. Ou merite yon bagay ankò. Ou wè m travay, m travay pou lajan wi. Non, fò w vini, fò w vini avè l. Fò w vini avè l. Ti grenn sa, li rele Liana. Kounye a ou pran tout A yo, ou pran Quina, ou pran Liana, ou fè yo fon sèl A. Non, pa gen pwoblèm. Kounye a. Quina, Liana, ou fè yo fon sèl A. Kounye a se boutèy la pou al tcheke pou mwen pou nou degaje nou. M ap kite granmoun nan pou ou, m ap kite granmoun nan pou ou. Pou n bay, pou n fè. Sa se jan w byen jere m sa la. Ou tou gen, ou tou gen Liana nan men w avèk tout boutèy la ankò. Ou te frape nan bon pòt la. Ou te frape nan bon pòt. Oh, mezanmi, e sa fè dwa Amerika. Dòmi pòv, leve rich, m rich yon sèl kou. Ou te frape nan bon pòt. M rich yon sèl kou, m ale. Enben. Enben, pa gen pwoblèm non. Ban m mete w anba, m ap tann nèg yo k ap vini la. Enben, ok. Pa di nèg yo sa m di w la non. Non. Pa sa e pawòl mwen avè w wi. Pa gen sa, pa gen sa. Enben, ok. Non, pa gen sa. Ok. Enben, pote w byen, m ap tann ou. Men, ou poko ban m, ou poko di kòman n ap fè avè granmoun nan non. Granmoun nan, m ap boutèy la, paske se pita la m gen yon randevou. M ap gentan, ale m ale la, se kot granmoun nan m pral pase la. Ah, enben, m ap tann. M pral tou kot granmoun nan, epi m ap gentan tcheke w avan n al nan restoran. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Enben, ok. Chyet! Gade yon bagay. Pito m te bay plis kòb toujou, m ta gen tou le 3. Mesye oo! Kote l fè la gentan rive? M ta gen tou le 3. Antouka, ban m rete avè 2 a. M ap pran kanmenm. Ban m tann nèg. M ap pran kanmenm pou rès ba yo. Pou rès kòb k ap depanse konsa. Lè m te bay plis kòb, lè konsa m t ap pran tou le 3. E m poko fin avè l non. Baby, m ta renmen wè sa sou aswè a. Se vre? Sa w panse? Ooh, sa vrèman bèl vrèman. Wi. Waw. Sa t ap nòmal. Ou t ap byen chita sou mwen tou. Oh! Eh, jan m wè w kanpe a la, ou t ap byen kanpe sou bradji an. E sa tou bebe? Ou pa renmen sa? Li pa fin lèd non. M ta plis prefere sa pito ke sa. Sa pi sexy. Ooh, gen kilòt wi bebe. Oh la la kilòt wi. Men cheri, sa l ap fè la? Oh, byen bon. Oh oh, bon bagay, vire dèyè mwen. Wi, li gentan plake nan dèyè w tou wi. Men cheri, n ap, n ap, sa pase, n ap, n ap. Wi, n ap pran n ap tcheke. Wi, n ap tcheke. Nou pral mande yon valiz la pi devan la, epi tou nou met bagay yo nan valiz. N ap fè bagay yo mache. So lè nou retounen n ap rive? Lè nou retounen nou pral dèyè valiz tout madanm nan la. Sa w fè valiz? Nou pral nan kachè la pou nou ka pran yon valiz, yon bagay pou met tout bagay nou nan shopping yo. So nou gade toujou. Yeah, wè nou la. Se sa bebe. Non, baby, la la. Ti bagay, ti bagay mini, ti bagay sa pou. Sa t ap fè bwa piti toujou. Nan lonbraj sa la pou m poze relax mwen la. M sezi mi li pre a la. La m tann li. Mesye! Pa nan de sa. Ti manzè pa bon. Kounya m ap tann li avè. M ap tann li avè. Bondye, Bondye, Bondye! Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Sa k ap fèt, bòs? Poze, men. Ah, ou konnen, men. Pase ba w yon tchèk la, men avèk Lucien m te ye la, ou konnen misye ap voye m flè la. Misye ap prepare, m tande l ap prepare. Etid biblik. Etid, yeah, ou konnen se frè Lucien. Bagay sa yo la, kòman bagay yo ye granmoun? Ah nou la n ap frape, n ap swiv. Sa k nèf granmoun? Monchè, ou pèdi. Apèn ou sonje ti dam nou te kwaze nan otèl anba. Ayiti a? Wi, de medam yo. Wi. Monchè, apèn lòt ti dam lan, sa k te enterese a ou menm. Monchè, m sot vini la, tout sa m fè, m ofri, m ofri kòb m ka jere tou le twa, men fason li demontre m lan se ou ki enterese. A vle di, m gen randevou avè l, fò l vini pou n sou do pye epi lè n pral mwen sou avè medam yo. Se sa, sa w panse baby? Se bagay sa yo m renmen, e bagay sa yo m renmen lè w mete yo. Ou renmen yo bebe? Bagay sa yo la nou pral pran pou bagay. Ok. Sa vrèman bèl. Jan sa, wè jan sa chita la, pou sa m ta renmen pou l chita. Wè, sa nou renmen. Sa sa va fè. Wè, relax. Pa lèd. Mwen Mwen wè basic pi chè. Ok, ban m yon lòt dam ankò. Ay nòmal. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. A pa gen m pa rete. Oh wow. Monchè nèg, mwen pa ba w manti. Depi lè m soti Ayiti a la menn, e m gen kèk bagay m t ap regle, se sa k fè m pa t janm chèche w menn. Okontrè menm Jera, m te gen pou m te rankontre avèk Jera, so nou te pa pale yon bagay. E tout rele m rele misye, misye m pa jwenn misye, men genlè misye gen yon bagay serye l ap regle. Se sa k fè nou pa ka jwenn misye, paske m te rankontre avèk madanm li, se sa madanm li te di m. E apre sa, granmoun, kòman tout bagay ye menm? Kòman w ap degaje w menm? Monchè, m la, m rele w konnen m te gentan gen randevou avèk dam yo. Bon, se ke dam lan sot vini ankò la, li ban m yon lòt dam. Kounye a m ranbouse. Yow, papa, kote medam yo, papa? Banm di w yon bagay, menn. Wè vwayaj nou te fè Ayiti a, papa. Se yon bagay tèt chaje ki te ye, papa. Ou konnen gen anpil moun apre vwayaj nou fè a la, ki vin desann Ayiti, menn. Nou te jou la nan fèt obòy la menn, te gen anpil moun wi menn, te gen anpil moun nan fèt obòy la wi papa. Mwen sa nou ye, erezman nou pa ta jete kòb sa kote yap bay pou Dubai kap fè moun pase mizè kounye a. Yeah man, so monchè e m pa baw manti. Wè, sa va bèl, sa va vrèman bèl wi. Mwen la kilòt li, bebe, pa vre? M poko menm goute nasyonal la menm, mwen rete nan kèk pi chè a. Bebe! Yes baby! Oh, wap pale ansanm avèw epi ou pa reponn mwen. Non baby, non, m tap kontwole la mwen kòman bagay yo, mwen tap gade men sa k pi bèl la pou ou baby. But sa bèl, vrèman bèl. Wè wè. E pa gen pwoblèm non baby. Ban mwen kisa li ye. Ale nòmal, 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 nòmal. Ebyen n ap tcheke pou wè. Alright baby, so n ap apre sa ok? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Alright, let's go. Yeah, let's go. Bebe, let's go! Ale non baby. Men lòt ane, fò nou planifye men pou nou fè pi bèl vakans men se Ayiti nou pral ankò men nou pa pral lòt kote atis Ayiti nou prale m pa konnen men e kit se nan Vic show whatever kote nou jwenn tikè yo e nap rele nan tout show nèt radio DJ one tout kote nèt pou nou wè egzakteman kisa k ka fèt menm. Nou pap gen pwoblèm tikè kòm se nan ba yo yap travay nap rele Vic show pou fè rezèvasyon tikè pou nou ou konprann. A vle di nenpòt lè se nou pou ki rete tèt nou, nou pa gen pwoblèm pou nou jere tout bagay, ou konprann? Yeah man, okontrè la se sa nap oblije fè la pou nou wè si na jere tout bagay yo pou nou wè kòman bagay yo ka mache, so epi pou nou avanse man, ou konprann? Se konsa l ye man. Yeah, tout bagay se konsa wi. Nou pa gen pwoblèm, nap aranje nou. Bon, fò degaje w, dam nan m di w se pou ou ye, mete w anfòm. Ou wè kòman w ap jere nan nan. Ebyen, pa gen pwoblèm sou sa k ap fèt, men w ap eseye rantre an kontak avè yo, kenpòt lè w ap rankontre avè yo, rele m. Monchè, m gentan sou randevou, okontrè, pou gwo damijenn y ay fè pou mwen la, yon boutèy pou bay bann, pou bay fòs. Se pa sa ki te fè w dòmi an non. A ou te pran yon move boutèy ki fè w fè yon jounen dòmi.